5 bagay si w fè ki ka ede w fè siksè pi rapid. Premye bagay lan se lè w fè plan epi kenbe disiplin. Sa vle di, chita epi detaye objektif ou ak aksyon w bezwen pran pou rive sou yo. Fè chak jou konte avèk konsistans ak travay di. Se pa kantite, men se regilarite ki konstwi siksè. Dezyèm bagay, se aprann kontinyèlman. Pa janm sispann chèche nouvo konesans ak ladrès ki enpòtan pou domèn ou. Mond la ap chanje rapid, epi moun ki reyisi yo toujou rete nan tèt jwèt la. Twazyèm bagay, se rezo ak kolaborasyon. Sa vle di, travay ak moun ki gen menm vizyon ak ou, oswa ki ka ede w grandi. Relasyon solid ka louvri pòt ou pa t ka louvri poukont ou. Katriyèm bagay, fè aksyon malgre enkyetid. Kouraj se pa absans krent, men kapasite pou aji malgre li. Pa rete tann moman pafè. Kòmanse ak sa w genyen epi amelyore w pandan w ap avanse. Senkyèm bagay, dènye bagay pou videyo a fini, pran swen tèt ou. Fòk ou fizikman, mantalman ak emosyonèlman byen pou ou ka kenbe fòs pou rèv ou yo. Dòmi, manje byen, epi fè egzèsis regilyèman se fondasyon ou bezwen. Pa bliye di èske w renmen videyo a nan kòmantè a, like, pataje pou tout moun ka gade l. Ciao, n ap wè nan yon lòt videyo.